Sista. Frè m. Kòman w ye la? Anfòm. Kote la menm? Kòrèk. M panse depi maten m anndan, ou pa menm rele m menm. M panse se dòmi ou t ap dòmi anndan an. M te kouche anndan, m t ap gad kèk bagay epi m deside pran lari an. Ou a se yon byen fri kote w al la? Deyò m t ap soti epi m tou chita. Ok. An pasan, gen kèk bagay m te sipoze mande w depi byen lontan san m pa t fè sa. Ou konnen nou alèz antre wi? Wi. Ou se sèl sè tou ke m renmen. Wi. Ou pa janm montre m mennaj ou. M pa gen mennaj non frè. Ou kwè nan sa w di a? Wi. E si pa aza pandan m nan lari an epi m tande yon bagay mal de ou? M pa kwè sa. Ou kwè sa w di a? Wi. Antouka frè, edikasyon Ayiti a pa bon menm non frè. Monchè lè wap gade bagay la la pa bon menm non menn paske peyi a ap bay pwoblèm menn. Yo, ou konn sak di a menn. Plip plip! Oh! Oh! Sak gen frè? Sak gen? Sak gen menn? Wap pull up? Sak gen? Ann poze menn. Yo, nou gon bèl sijè, ah, nou gon bèl sijè nap frape la menn. Yo, gon bagay m pa ka konprann menn. Se sèl Ayiti ki konsa wi frè. Yo, lekòl an Ayiti menn, se yon bagay grav wi. Bon m di w, imajine w menn, leta bay yon dat pou lekòl ouvri nan yon zòn, li bay yon lòt dat pou lekòl ouvri nan yon lòt zòn. Bon, sa pa pwoblèm kòm te gen yon bagay ki te pase. Sa pa twò mal. Sa k pi rèd la menn, gen anpil lekòl ki gentan ouvri menn. Enben, ou konn jan peyi an ye deja menn. Se toujou konsa menn. So, se toujou pi souvan se moun ki nan lekòl leta yo menm k ap soufri menm. Tankou w ap wè kolèj yo menm, yo toujou kòmsi pran edikasyon yo oserye menm. Men tankou lise menm, leta ki ta sipoze jere sa menm. Li mèt menm. Bon m di w, tankou pou timoun nevyèm yo menm. Lè bagay yo konsa pou timoun nevyèm yo, li pa bon. Kounye a la, anpil ki ta avanse plis pase lòt, men kòm tout lekòl yo pa menm menm. Tout lekòl bay edikasyon pa yon fason, men edikasyon an Ayiti a, li pa mòde byen menm. Monchè, jan m ap gade bagay la nan sa, pa gen edikasyon nan peyi a, jan m ap gade bagay la. Paske moun yo manke, leta manke pran responsablite l, konn sa m di w la. Gon bagay ki rele santi bon koute chè menm. Ou konprann sa m di w la? Tout tan yon lekòl ki peye pi chè, kòmsi yo toujou, kòmsi. E si t yon bon lè epi mwen ak yon patnè m n ap mache epi m kwaze avè w nan yon lari ap pale yon patnè m oubyen yon lòt moun kèlkonk. Sa ka rive, m ka gen yon zanmi epi m ap pale avè l, men e pa mennaj mwen. Poukisa w pa oblije prezante m zanmi w genyen yo? Jis yon lè m ap fè sa. Oh! Aïcha! Oh, bonjou, sa k la? Ah, bonjou, sa k genyen? M anfòm. Sa m pa di. Oh, m la m poze m wè lage m pa di m yon bon. Wi, m pa gen tan. Ok, ok. Ki bò sa? M ap gade. Wi, mèsi, ok, m t ap. Ki bò sa piti? Se Viana Jean. Ah, oh. E ou menm vre m wè t ap fè bo gason. Pou n ba yo, n ap fè efò tout tan gen lavi. Konnen, se toujou konsa. Ok, apre sa, kòman w ye a lekòl la? Ah, ou konnen, ay lekòl la se kopi kopa menm, se de bagay sa m t ap pale a nèg yo la menm, m pa konprann jan lekòl la ap vire menm, so. Nou la menm n ap swiv. Ok. Apre sa, ou te nan blòk la? Monchè, m t ap rive epi anlè a la, m t ap al chèche yon bagay, epi m ap rete non. Ok, pa gen pwoblèm, n ap pale. Se, m se la jwenn mwen menm, se la m rete. Wi. Yo, mwen m ka tou lage tou. Pull up, pull up la ou menm. Monchè, anba m pral la menm, m pral pran ti kleren anba la. Oh, bwòk menn, bagay pa m menn. W ap pull up avè m? Oh, enben, Ebyen se pou poste m la, m prale non. Degaje, nou nan pwen. Tèt frèt. N ap kwaze menn. Pa gen danje frè. Men poukisa w pa prezante m zanmi ke w gen yo? M ap fè sa. Ok, men ou konn deyò a pyeje, pa vre? Wi, m konnen. Fò w pran anpil prekosyon. Paske menm mwen ki fè lari an, pafwa bagay yo pa fasil pou mwen. Paske m pa vle pou vagabon pran w kòmsi fè yon pakèt bagay ke paran nou pa t atann de sa. Ou sipoze pwoteje tèt ou a chak fwa ou pral rankontre ak yon moun. E ni tou ou sipoze konn moun nan dabò avan w rankontre avè l. Ou konnen depi ou di m yon bagay, m ap fè. Ok, m espere ke sa m di w lan ou mete yo an aplikasyon. M ap fè sa. Ok, an pasan m gen pou m rive deyò an la, m ap tou ale wi. M ap pèso. Ebyen e deyò m t ap soti. N ap tou soti ansanm? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Mesye, jan m wè demwazèl sa pale a mesye. Waw, m pap ba w manti depi m wè l la, la tèt mwen gentan varye pou li. Jan yo di lanmou fasil. Bon, fò m ta wè demwazèl sa jan m wè a la. Paske jan m wè l la la, m gentan damou. De tout fason, whatever, jan l ye a la fò m gen l nan vi m. Epi, m ap gade pou m wè sa m ap fè. Ok, tande di m kisa w fè bagay yo, man. Yo, m pa fè anyen ki mal non, bro. Ah, monchè, ou pa fè anyen ki mal epi w kraze baz. Se pa vre, m ta sipoze m lakay mwen, pa vre, m ap jere kèk bagay enpòtan tou, men. M dakò, e se nou tout k ap jere kèk bagay ki enpòtan, men, yon zanmi deja yon zanmi. Menm si w pa m konsidere m kòm zanmi w, men. An pasan, sa w regle menm? Ah, m pa regle anyen. Antouka, papa lekòl la, piti piti, epi medam yo ap frape yo. Ah, m konnen w gen mennaj prefere w, papa. Ou pa ka oblije ap tape medam yo deyò a konsa non. Yo. Fò w pwoteje, frè m. Ki bagay mennaj prefere w ap pale la menm? Ah, m p ap ka pran sa nan men w, frè m. Bon m di w, si mwen menm m aksepte sensè a mennaj mwen, fò w ka fè l tou, menn. Monchè, anpil fwa m eseye fè l wi, men l pa mache. Li pa mache, men. Ah, monchè. Epi w konnen, menn. E enfliyans mwen, medam yo. Wè, tout sa w bezwen se ou k kreye l, baz. E pa li k ap rete l vin di w. Bonswa, sa va? Sa k pase, cheri? Poukisa ou spek konsa? Pa gen anyen non. Egri konsa ou pa di mwen? Menm bizou ou pa fè pou mwen, m pa merite sa? M pa t konn si w te vle sa. Kòman sa? Kòmsi jan w ap maltrete m lan, ou vle bizou nan men m? Wow. Kisa m fè w cheri, ou di m maltrete w? Ou pa konn sa w fè m? Ok. Kòm nou nan lari, m pa vle w maltrete m. Ou pouse w twòp sou mwen. A rezon, fòk ou di m sa. Men tande. Just bay rezon prensipal la epi pou n ka aranje sa. Sa vle di ou pa konn kisa w fè m? W ap fè m fè jalouzi. Ou pa trete m byen. Bon, anfen. Jalouzi nan ki sans, cheri? Ou mande m jalouzi nan ki sans? Èske se pa entimide w ap entimide m oubyen se pa paske w vle kite avèk mwen? Fou, sa k gen, sa k gen zanmi, sa k gen? Poze, frè. Poze? Poze. Yo, pandan w kanpe la menm, gon ti dam ki rele Aïcha k pase la menm. Aïcha menm? Wi, Aïcha. Eh, pyès demwazèl pase la ditou non. On ti demwazèl sexy menm. Ou pa wè l la? Non, plen moun pase sou wout la men, m pa konn kiyès dirèk men. Kèt. Ebyen pa gen danje frè m, m vire m pral pi ba. Pa gen cho non baz. Shit man, jèn ti blòdè sa menm, yo fou nan mouda fanm wi menn. Peyi a pa bon. Non, si m t ap kite w, m t ap kite w deja. Vrèman? Wi. Epi kisa pwoblèm nan? Pou sa w fè m. Men kisa m fè konsa? Ou pa konnen m? Wow. Yo, Kendy. M ale tande. Fanm nan just parèt epi m kòmanse swe. Oh, ah monchè. Ou gon pwoblèm? M pa gen anyen non men. E jan l parèt sou mwen an, kè m kase. Epi tou, m te la di ou fè l mal. Ki mal ou fè l konsa? Monchè, e patnè m ou ye, m pa ka pa mete w alèz. M gon ti fanm m ap frape. M pa konn ki relasyon yo genyen non. Men, m gon ti fanm m ap frape. Bon, m pa konn si se konnen manzè konnen. Se sa k gen dwa koz. Ou malonèt monchè. Sa k pase malonèt nan ki sans? Ou pa flannè ase non menn. Pou dèyè frape de zanmi patnè m. Monchè, ban m di w. M pa al chèche sa. E pa li m al chèche, men li k vini, m oblije pran l. Baz, toujou met sa nan tèt ou frè m. Ou wè lè w gen yon mennaj, ou konnen l avè w, ou konnen l zanmi avèk yon lòt moun, toujou bat pou ekate de moun yo byen. Monchè, sa w ap di yo vrèman enpòtan. Patnè, sa k gen, sa k gen? Yo, ou pa wè yon demwazèl ki rele Aïcha menm pase la? Aïcha? Aïcha menm. M pa konn demwazèl la non. Yo, on ti sexy manzè ye menn. Ou pa wè manzè nan zòn nan? M pa konnen l menm. Ebyen yo menn, m ap ba w nouvèl. Ou wè si w dèyè manzè, di manzè m ap mande pou li, tande. E pa gen danje frè m. M pa rete non. Mwen konn sa k pwoblèm nan. Anpil fwa m tante fè l, m pa reyisi. Epi m pa vle kòmsi pou fanm nan al rayi m oubyen al eksplike zanmi yon pakèt lòt bagay. M oblije. Epi w konn nan ki tan n ap viv. Baz, menm si w pran echèk, eseye patnè m. Bon, kòm ou di m pou m eseye, m pral eseye gade pou m wè men m poko garanti w non men m ap goumen pou sa. Sonje pa gen anyen k vin fasil. M konnen, m konnen anyen pa fasil. Tout sa w bezwen e pou l ou goumen. Si l ale, ou konn w ap pèdi yon bon moun nan vi frè m. M admèt ke m ap pèdi yon bon moun wi men ke m rele m plen fanm pèdi sa a pa gade m nan vòt. Ok frè m. Ou ka akonpanye. Si l te bon, si l te bon. Koute m, koute m, koute m, koute m. Ou ka akonpanye zoranj. On grenn zoranj ki pèdi. Ou regrèt wi. Yo, ban m di w yon bagay. Kòm m wè istwa ap ban mwen la, m pa rete nan bòdè m. Degaje w, si w vle w a kenbe konsèy yo. Ok frè m. M se Romeo wi. Juliette ap bon sou. Oh, e pa m vin la m pa wè youn nan timoun yo. M pa wè pyès moun la. M ap poze m la. Yo ka vini talè. Oh oh. E pa fi sa ap pale pou kò l? Avè w m t ap panse la wi. Sa k pase? Bon, ou t ap panse avè m, ou te ka pase lakay la, ou pase wè m? Ah, m pa t panse ak sa. Ou pa t ap ka panse ak sa. Sa k nan tèt ou? Anyen. W ap jere gengenn yo deyò? Bon, an m eseye rele Mali. Dat m poze m la, m pa konn ki l ap pase la non. Ou konnen chak apremidi Mali toujou pase sou plas lan. M eseye rele l mande l kote l ye. Alo? Non. Sa k pase? Ou vle di m ke ou pa gen pèsòn nan vi w? Non, ou konnen m pa nan bagay sa yo. Antouka, m swete w pa bay manti. Paske pafwa, jèn fi yo konn di w konsa, non, m pa gen mennaj, m pa dis, m pa dat, poutan kat yo anba pye yo. Se lè w wè ti vant yo ap monte, se lè sa ou konnen. Non, m pa nan bagay sa yo, jis ou konnen m plen ti zanmi. Pou m fè ti blag avèk yo. Lè w di ou gen ti zanmi pou fè ti blag, èske se tout sòt de blag oubyen kòman? Non. Jis blag. Mwen salye, mande m kòman m ye, m mande l kòman l ye. Antouka, sa pa sanble w paske nan 21èm syèk la la, m pa kwè yon demwazèl tankou w t ap san mennaj. Bon, kòm mwen se zanmi w, si w pa aksepte ban m verite, sèl sa m ap konseye w, pwoteje tèt ou. Mali, mwen anfòm wi. E ou? Kote w ye la? M bò plas lan. M panse m t ap wè w sou plas la aprè midi a. Ok, ou nan wout lan, bò plas la w ap vini? Ebyen pa gen pwoblèm. M bò plas lan. Dakò, m ap tann ou. Paske pou moman sa la, pou yon paran ap okipe w, epi pou l ap di l ap okipe pitit ou tou, w ap vrèman mal pase. E ou konnen se zanmi m ou ye, m pa ka tolere pou w ap mal viv. Pwoteje tèt ou. Mèsi pou konsèy la. Dakò cheri, bon pase m t ap pase, m wè w la, m di fòk m vin salye w, se kote yon zanmi m prale pi wo a la, m gon bagay m pral regle avè l. Bon, pa gen pwoblèm non cheri. Dakò, n ap pale. M te kontan wè w. Mwen menm tou kòkòt. Dakò cheri. Konsèy sa l ban m lan li bon vre.